Yes guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an nou genyen, nou vle prezante w ou menm e ki se Ayisyen natif natal ki pale kreyòl, nou genyen yon bòn nouvèl pou ou. Ki nouvèl nou genyen? Eben, nou vle tou senpleman fè w konnen ke nou vle prezante w biznis ke nou menm nou gen an liy, kote ke nou menm nou ta renmen ede w fè menm sa n ap fè a pou ke ou menm pandan ke ou Ozetazini, nenpòt kote w ye a, o Kanada, Lafrans, pou ke nou ede w viv yon vi ki ale mye. Men jodi an, kisa nou pral fè? Nou pral pwouve w ke nou menm travay nou menm n ap fè e nan kominote a e ke ou bezwen konnen. Non pa m se Lidò Brunis, sa se vrè non mwen. Ebyen, nou prale sou website biznis pa m nan mwen menm, ok? E m ouvè biznis sa, m ede anpil moun deja. Men mwen m pa t janm chwazi pou m te fè l paske reyalite a vi avèk mwen gen konpayi taksi mwen te toujou ap fè. E yo rele l rideshare, rideshare pa bò isi. Ebyen, se ladann mwen menm pèsonèlman m santi m t alèz. Men vi avèk sitiyasyon nan moman sa a, paske genyen yon tranzisyon mondyal, sitou jan bagay yo te konn fèt, teknoloji a, ou oblije itilize l. Ebyen, jodi an menm, pèsonèlman, nou prale, pou ou monte sou website pa m nan, nou prale se www. Se sunfish, ok, .com, ok, epi tou press enter. Nan, w ap antre nan, ou pral antre dirèkteman anndan magazen pa m nan la. Sa vle di sa se magazen kote ke mwen menm pèsonèlman, e pa m nan, e sa yo se front page lan, e ou pa bezwen enkyete w pou sa yo, se mwen menm ki bati l. Website sa w ap gade a la, sa se website pa mwen, se mwen menm ki bati l. So, mentnan, donk, pou w antre anndan website la la kounye la, ebyen, gen yon bagay mwen menm pèsonèlman m pral fè ansanm avèk ou, nou pral gade, nou prale nan shop, ok? Nan, paske se sa ki enpòtan pou ou, pèsonèlman, ou menm ki ta bezwen wè. Sa vle di tout sa yo se pwodui mwen genyen anndan website la. Si w gade la, w ap wè gen pwodui ki 1300 konbyen, sesi, sela, ou konprann sa m di w la? Tout sa yo. Anpil pwodui mwen genyen nan website la. E m gen plis ke 1000 pwodui. E kote m jwenn pwodui sa yo? Enben, mwen gen relasyon avèk manifakti ki kreye yo, ki fè pwodui a menm. Mentnan, lè w vin la, w achte nan website pa m nan, pa egzanp, si w bezwen, tankou pa egzanp, ban m gade yon bagay yo rele remote control, ok? Remote presenter. Remote presenter, m kwè ke, yeah, ban m tcheke l pou ou, remote presenter, ok? Nan, la, ok. Nan, mentnan, li ban mwen de kategori. Ban mwen pran kategori sa pito, ok? Pa egzanp, lè w vini nan website la, depi w al la, w ap gade byen, sa se kategori, ou tcheke, w ap wè pri yo, tout bagay nèt, additional information, sa vle di si w bezwen plis enfòmasyon, sa vle di Kebidoo, Kebidoo se yo menm ki fè pwodui sa, se konpayi an sa, ou desann, sa se pwodui pa egzanp pou moun k ap peche pwason, tout bagay. Sa vle di nenpòt sa w bezwen la, pa egzanp, ou bezwen kòmande pwodui sa, ou klike sou add. Depi w renmen l, ou klike sou li, epi tou l vin la ansanm avèk ou. Lè w vini, ou menm pèsonèlman, gade byen pou wè, lè w ap verifye, gade byen pou wè. W ap wè la a, ebyen, pandan ke ou menm w ap fè l la, la a konsa. W ap wè pwodui e kantite kòb li pral koute w la tou, ok? Li deja ba ou l.